Mesdames et messieurs, mes chers compatriotes haïtiens, bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Pa janm sispann gen yon mo pou peyi nou Ayiti. Ayiti bezwen tout Ayisyen plis ke jamè. Se yon moman pou n panse a rekonstwi peyi nou paske pesonn lòt nasyon pa vle aksèpte Ayisyen ankò. Malgre gen peyi ki fè solidarite ak nou, men anpil peyi yo se wè pou pimpe nou lakay nou, petèt san rezon pou sa. Anpil moun ap poze kesyon èske se lòd Prezidan Luis Abinader ap mete nan Repiblik Dominikèn o se kòlè l ap fè pase sou pèp ayisyen an? Paske l wè plan l te genyen pou l vin okipe Ayiti an pa ka pase, kisa ki kache dèyè reyaksyon Abinader yo? Èske se plan 2030 tout Dominiken yo genyen ak Repiblik Dominikèn peyi yo y ap mete alekzekisyon? Èske vrèman 2023, Ayisyen pa pral rar nan Repiblik Dominikèn? Allons voir, mesdames et messieurs, sur les démarches. Tout Ayisyen ta dwe kale zye yo sou 2 dat sa yo, 5 desanm ak 17 desanm 2022 a. Kisa k pral pase? Èske Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn pral kapab resevwa a fasilite transfè paran yo ap voye pou yo? Medam e mesye, rete nan videyo a pou plis eksplikasyon. Konsa n ap di yo byenvini sou Vizyon an Aksyon. Vizyon an Aksyon, une plateforme YouTube créée pour donner matière à la pensée, pou ede n konprann sa k ap fèt, sa k ap pase, sa k ap di nan sosyete ayisyèn nan. Nan dènye tan sa yo, presyon ak pèsekisyon Luis Abinader sou Ayisyen yo ogmante an Repiblik Dominikèn. Anpil moun ap mande èske se lòd Luis Rodolfo Abinader, prezidan de la Repiblik Dominikèn, l ap mete nan peyi l, ou se kòlè l l ap fè pase sou Ayisyen yo? Poukisa Luis Abinader ta gen kolè kont Ayisyen yo? Medam e mesye, nou sonje mwa k sot pase yo, nan ane ki sot pase yo, kòman Luis Abinader t ap fè lòbi sou non Ayiti tout kote l pase, kòmkwa Ayisyen yo pa gen anyen, se Repiblik Dominikèn k ap okipe tout Ayisyen. Abinader te menm konvoke reyinyon avèk peyi Amerik Santral yo sou non Ayiti pou l diskite pwoblèm Ayisyen ak pwoblèm Ayiti. Pandan Luis Abinader pa t gen okenn manda pou l te pale sou non Ayiti. Sitwayen Claude Joseph, Ayisyen ki ta sanble otantik, ansyen dirijan de la diplomasi peyi Dayiti, ansyen PM pou yon ti bout tan, li menm li toujou ap raple Luis Abinader li pa gen okenn manda pou l pale sou non Ayiti paske li pa prezidan lil la. A chak fwa Abinader fè yon entèvansyon sou non Ayiti, Claude Joseph raple l a lòd pou l di l li pa ka fè sa sinon li pral pote plent pou li. Ki plan ki te dèyè ansanm de reyinyon sa yo Luis Abinader, deklarasyon Abinader t ap fè sou non Ayiti? Kisa k te nan tèt Luis Abinader? Swivan anpil moun, Luis Abinader te gen nan tèt li pou l te fè yon lòbi entènasyonal pou yo te ka deklare fayit tout Ayisyen yo nan peyi Dayiti jis pou l te ka gen ledwa pou yo te deklare Ayiti sou pwotektora Repiblik Dominikèn. Lè sa a, Luis Abinader ak Dominiken yo t ap ka rantre vin fè sa yo vle nan peyi Dayiti, paske Ayiti deklare fayit, ONU ak l'OEA ak peyi ki di yo se zanmi Ayiti yo ta pral okipe peyi an, yo ta pral bay Repiblik Dominikèn responsab tèt peyi an, Dominiken se yo menm ki t ap otorite wo grade nan peyi Dayiti ki t ap pase lòd. Luis Abinader te tèlman vle vin pwotagonis nan kriz Ayiti ap konnen la a, li te menm pretann li pral konstwi 3 lopital nan 3 depatman nan peyi an ak 40 milyon de dola peyi zanmi Ayiti yo te ba li pou l konstwi lopital sa yo, ak ki pouvwa, ak ki delegasyon manda li gen nan men n pou l te fè bagay sa yo. Anpil moun te dekouvri non sèlman plan makab Abinader te genyen pou li te vin okipe Ayiti an, men anpil moun te wè tou se popilarite Luis Abinader ap chèche sou do Ayiti pou l chèche vann Repiblik Dominikèn kòm yon peyi nò, kòm yon peyi rich, kòmkwa Ayiti se yon peyi sid, se yon peyi pòv, yo pa gen anyen lakay yo. Se vre nou gen anpil Ayisyen an Repiblik Dominikèn, se vre nou gen anpil Ayisyen k ap travay an Repiblik Dominikèn, men èske majorite Ayisyen yo se pa ak lajan yo y achte an Repiblik Dominikèn? Malgre gen anpil Ayisyen jounen jodi a ensekirite fè yo rantre al abite Repiblik Dominikèn. Men èske gouvèneman dominiken an gon pwogram dasistans sosyal pou Ayisyen sa yo? Èske li asiste Ayisyen sa yo? Se kòb dominiken yo ap travay fè pou okipe Ayisyen sa yo o Ayisyen yo al anrichi la Dominikani, Repiblik Dominikèn plis ke jan yo deja ap envesti ladann? Lè sitwayen ansyen PM Claude Joseph te konprann demach ki kache dèyè pwojè Luis Rodolfo Abinader, prezidan Repiblik Dominikèn o prezidan dè poul, Claude Joseph te montre l li monstre li fache, li ozir kont Luis Abinader, anpil atak te fèt sou rezo sosyal pou l te montre Luis Abinader egzakteman li konprann ni. Lè sa a, Claude Joseph te minis afè etranjè e dè kilt, li te responsab diplomasi sou gouvèneman Ariel la. Li di non ak Abinader, li pa ka ap pale nan non Ayiti konsa paske l pa pòt pawòl peyi Dayiti ni l pa prezidan lil la. Se plan makab sa a Luis Abinader te gen nan tèt li. Claude Joseph etan responsab diplomasi, li devye. Poutèt sa, kòm Ariel Henry ta sanble li de konivans ak Luis Abinader nan sa l t ap fè a, Abinader mande Ariel Henry pou l revoke Claude Joseph nan gouvèneman n nan. Ki ta pral rive kèlke tan aprè nan remaniman Ariel Henry t ap fè nan gouvèneman n nan, li te retire Claude Joseph kòm minis dè zafè etranjè e dè kilt pou l te mete Jean Victor Généus nan tèt diplomasi ayisyèn nan. E se sa k fè pesonn pa janm tande ki sa k pase, ki sa k ap pase, ki sa gouvèneman di nan sa k ap pase Ayisyen yo an Repiblik Dominikèn. Depi lè a, Claude Joseph deklare persona non grata an Repiblik Dominikèn, sa vle di li pa byenvini nan peyi an, e jou l ta met pye l nan peyi an, non sèlman li p ap ka rantre nan peyi an, men kèlkeswa a tit li rantre a, y ap koupe viza l. E Dominiken se yon pèp ki bosal anpil, yo ka menm chire paspò a, yo ka menm fè yon pwovokasyon de gè. Kisa bagay la ye, medam e mesye? Lòt aspè nan kesyon sa a nan depòtasyon masiv Ayisyen yo ap konnen an Repiblik Dominikèn, ou ta di yon pèsekisyon sistematik, Ayisyen yo se pwa Repiblik Dominikèn. Li vye ak pwogram de devlòpman Dominiken yo genyen pou 2030. Sou kesyon enfrastrikti, pou evite peyi G7 yo, 7 peyi ki pi rich sou planèt tè la pou vin envesti 3 milya de dola an Repiblik Dominikèn. Daprè rechèch yo, espesyalis dominiken, espesyalis etranje k ap travay ak yo, yo konkli Pa gen ase resous imèn an Repiblik Dominikèn. Sa vle di Dominiken yo pa etidye, Dominiken yo pa pale anpil lang, sèlman espanyòl. An 2019, yo te fè yon ankèt, yon sondaj byen antandi, yo te wè se Ayisyen yo ki nan tè a ki pale plizyè lang. E pi gwo travay ki an Repiblik Dominikèn an tèm de touris, se Ayisyen yo ki ap fè yo paske se yo menm ki ka tande, pale, entèraji avèk etranje yo. Poutèt sa, otorite dominikèn yo gen plan pou yo fè rantre an Repiblik Dominikèn sitwayen nan Azi de Lès yo. Pa egzanp, Filipyen, Kanbodyen e otre. Pou rantre nan peyi an, pou vin ede yo an kèlke sòt nan resous imèn, e kòm moun sa yo, yo pale espanyòl, yo pale anglè, enben, y ap fasilite yo vini nan peyi an an lye e plas dè Ayisyen. Se sa ki eksplike, medam e mesye, plan makab sa a yo mete a legzekisyon depi jounen jodi an pou ke tout Ayisyen yo, yo ekspilse, yo mete deyò tout Ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Ayisyen yo sipè entelijan, men se pou yo travay ak moun. Otorite yo, yo vwayaje chak jou. Yo vizite anpil bèl bagay dan le mond antye. Men yo pa gen anyen nan peyi an. Yo pa vin, yo pa gen okenn aspirasyon pou yo fè anyen nan peyi an ditou. Bon, e se nan, e sesi se nan tout nivo nan peyi an nou konsa. Ou jwenn legliz, jodi an, nou pa gen yon bon oditoryòm ki pou resevwa yon 10,000 moun. Ou jwenn nan sektè mizikal la, nou pa gen yon oditoryòm, yon plas ki ka resevwa 20,000 moun avèk tout je de limyè sa gen ladann. Nou pa envesti nan peyi an. Nou pa fè anyen nan peyi an, medam e mesye, e kòman nou ta pral vle Repiblik Dominikèn responsab tout sò nou, responsab tout malè nou pou l pa reyaji yon lè? Dominiken yo, yo trè rasist, yo pa padone Ayisyen yo, menm si yo di Ayisyen yo te okipe yo, men yo bliye se yo menm menm ki te rele Ayisyen yo vin okipe yo, vin ede yo pou Lespay pa retounen pran il la nan men yo. Lè n ap di Bwaye te okipe Repiblik Dominikèn, se pa Bwaye ki te gen volonte pou l te rantre an Repiblik Dominikèn al okipe tout espas yo. Non. Se Dominiken ki te fè apèl ak Ayisyen yo sou menas Lespay. Yo pa t vle pou Lespay te vin okipe yo ankò, enben yo te fè apèl ak Ayisyen yo pou Ayisyen yo te vin ede, kòm Ayisyen yo te gen, te yon peyi ki te pli striktire pase yo, paske nou te yon pèp, nou te pran endepandans nou, nou pa t sou lobedyans swa espanyòl, swa fransè, swa okenn nasyon. Nou te yon nasyon ki te reprezante vrèman lafòs, lapwisans. Yo te rele Ayisyen vin ede yo, vin pozisyone yo nan peyi an pou Espanyòl yo pa vin okipe yo ankò. Antouka, se hèn sa a Dominiken toujou gen nan tèt yo. Ayiti te okipe yo, sinon yo t ap pli lwen, medam e mesye. 2023, 2024 ki pral vini la a, Ayisyen pral rar an Repiblik Dominikèn. Lè w ap pase an Repiblik Dominikèn nan tout lari, tout kote ou pase nan peyi an, ou wè Ayisyen, ou gen dwa pa wè sa yo ankò. Pa rapò ak pwogram yo mete a legzekisyon kounye la a, jounen jodi an, medam e mesye, pou fè depòtasyon masiv sou Ayisyen, Ayisyen an te mèt gen yon viza an kèlke 1 an sou paspò li, li oblije tyeke chak mwa. Li dekourajan pou tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, swa pou yo kite etid yo, pou yo kite sa y ap fè. Chak mwa yo oblije, chak mwa yo oblije desann Ayiti pou y al tyeke sòti, pou y al tyeke rantre, li dekourajan. Èske vrèman Ayisyen yo pa ka jwenn yon lòt tè dakèy? Antouka, Turquie pa bon pou Ayisyen yo ki t ap resevwa Ayisyen yo. Menm avyon Ayisyen Turquie yo pa ka jwenn pou yo retounen Ayiti, bagay la difisil pou yo. Kòman Ayisyen pral viv nan tan ki pral vini la yo? Silvouplè, n ap redi sa ankò, Ayisyen yo pa ka kanpe sou kontèks sa pou yo di ke a n ap fèmen fwontyè, se nou ki responsab prensipal patenè komèsyal yo, n ap fèmen fwontyè, sa pa kenbe mèdam e mèsye. Se nou k pou rele sou kò nou, se nou k pou reveye kote n ap dòmi an, jis pou ke nou menm nou teke fren nou, nou di nou son pèp tou, nou son nasyon tou, kòman n ap devlope peyi nou, kòman n ap chita ansanm pou n rezoud kriz politik lan. Gon kriz politik k ap gangrene nou depi 1986. E depi 1986, menm si aparamman peyi an te toujou gon kalm aparan, men pa t janm gen anyen ki pou te, pa t janm gen anyen ki t ap fèt nan peyi an kòm devlopman. Pa egzanp, pa gen wout ki fèt nan peyi an, pa gen anyen ki fèt nan peyi an. Preval ki monte sou 2 gouvèneman Preval yo, ou ta di pa t gen manifestasyon, pa t gen kriz politik. Men, pa gen anyen ki te fèt. Pa gen anyen ditou, ditou, ditou ki te fèt. Se yon kòb ki t ap lave, se yon kòb ki t ap fèt. Se ti zanmi ki t ap fè lajan. Se sektè prive ki t ap fè lajan. Men, peyi an pa t benefisye anyen ditou de tout gouvèneman k pase yo. Jodi an, ki moun k ap vini ki pral restore Ayiti? Ki pral gen yon plan pou Ayiti vrèman, yon plan de devlòpman? Plan de devlòpman an, sa pa vle di al fè yon ti wout, al trase yon ti wout atè kèlke pa, a tè bati kèlke pa. Non! Pa egzanp, nan grand vil yo, kòman n ap fè metwo? Kòman n ap fè tren? Wout tren, wout metwo, kòman n ap amenaje teritwa a vrèman pou nou devlope, pou nou fè Ayiti tounen yon peyi. Ayiti se yon peyi andeyò. Paske sa ki ta merite omwen nan vil pwovens yo osinon nan zòn rekile nan pwovens yo, se yo menm nan kapital ayisyèn nan. Nou pa gen yon bèl batiman vrèman nan kapital la, yon gradsyèl vrèman nan kapital la. Nou pa gen anyen nan kapital la, okontrè ou rive nan kapital la, se yon pakèt bagay kraze, se fatra, se labou, se yon pakèt kay sal, trè sal. Antouka, kòman n ap redrese peyi an? Ki moun k ap vini? Se pa moun k ap pale nan bouch. Se pa moun ki rete sou rezo sosyal k ap pale. Non, se moun depi li chèf pati politik, pati politik li an kòmanse pran yon zòn, kòmanse envesti nan yon zòn, kòmanse envesti nan moun, chèche patenarya avèk lòt peyi pou wè egzakteman kòman n ap sòti nan sa nou ye a. E la a, tout Ayisyen ap wè nan moun sa a yon moun ki gen yon pwofil, yon moun ki pwòp, yon moun ki pa gen yon pwen kochon, yon moun ki pa gen yon pwen salòp. Antouka, ki moun sa a? Paske nou wè tout chèf pati politik yo, se nan radyo yo gen pwogram, se nan bouch yo, se nan sou rezo sosyal yo mache y ap pale. Travay la se sou teren an, travay la se pou popilasyon an benefisye. Paske ou menm ki lidè nan zòn ou an, kòman ou devlope zòn ou an? Poukisa zòn ou an sal konsa a? Ou gen pwojè majistra, nan zòn kote w ye an sal pase yon peny ti dan. Antouka, medam e mesye, èske nou pa ka resezi nou? Wi nou ka resezi nou. Èske nou ka fè mye ke sa n ap fè a? Èske Ayiti ka mye ke jan l ye a? Mil fwa de plis. Kisa k anpeche nou fè sa? Kisa k anpeche nou fè sa? Medam e mesye, ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, gen 2 dat pou w siveye ki se 5 desanm ak 17 desanm k ap vini la a, 2022 a, kèlke jou sèlman k manke, pou wè egzakteman èske yo pral kòmanse restrenn nou ki valè lajan n ap gen pou n resevwa nan men zanmi nou. Èske yo pral di nou se yon dominiken ki pou ban nou aval, ki pou vin pran kòb pou nou? Veye dat sa yo byen. Yo pral di nou konbyen kòb nou dwe pran, konbyen kòb paran nou sipoze voye ban nou, e pou nou pran kòb sa yo, fòk nou deklare yo, fòk Leta jwenn pa l ladann. Le 5 desanm, se dat yo mete pou yo kòmanse ak pwogram sa a, yo mete Abinader, Luis Abinader siyen depi nan mwa jiyè ki sot pase la a. Tout moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, sitou medam yo, yo gen yon plan pou yo, pou yo ka ekspilse yo nan Repiblik Dominikèn. Se petèt yo pral akize yo de pwostitisyon. Sitiyasyon Ayisyen ap konnen an Repiblik Dominikèn nan, li trè trist. Men ki moun k ap retire nou nan sa? Pèsekisyon sistematik k ap fèt sou Ayisyen yo an Repiblik Dominikèn, li a deplore. Paske se yon krim li ye. N ap toujou di sa, pesonn pa ka anpeche Luis Abinader fè travay li. Pesonn pa ka anpeche Luis Abinader pwòpte peyi l, fè peyi l pwòp. Pesonn pa ka anpeche Dominiken yo di ki moun ki pou vin lakay yo, ki moun ki pou rete lakay yo e kòman pou moun rantre lakay yo. Se dwa le pli antye yo genyen, peyi y ap dirije an ba yo kòman yo dwe amenaje espas yo a. Se nòmal. Ayisyen te ka fè menm bagay la. Paske nou gen anpil Dominiken nan peyi nou an tou k ap fonksyone. Men malerezman, nou pa gen Leta, nou pa gen anyen. Kòm nou se yon tè dakèy pou tout moun, e petèt nou pa ka fè bagay sa yo. Men ki lè Ayiti ap bon? Ki moun k ap vin fè l bon? Èske Claude Joseph gen pwofil yon moun k ap vin fè Ayiti bon? Nou pa konnen. Èske Claude Joseph gen pwofil prezidan Ayiti gen bezwen an? Nou pa konnen. Men kounye an, ke l'on veuille ou non, li devye yon plan Abinader te genyen pou peyi an, e se sa k fè yo presipite an kèlke sòt plan makab yo te genyen pou yo ekspilse tout Ayisyen ki t ap viv an Repiblik Dominikèn yo. Kisa bagay la ye, medam e mesye, jiskaprezan? N ap espere demen ka miyò. Men ak ki moun? Ki pwofil moun sa a? Kote l ap sòti? Vizyon an aksyon.